Ya, m ap di bonswa a tout moun, a tout zanmi m yo, tout youtubè yo. Jodi a se yon gran jou pou nou parèt nan kay la avèk nou. Kote anpil zanmi m ki di konsa ke yo pa konn kòman pou yo abòne. Epi jodi a se yon gran jou, nou parèt nan kay la pou nou vin nan yon ti videyo tou piti pou nou montre w kòman pou abòne. Ok. La, si w byen gade la pou wè, w ap wè nou sou YouTube la. Pandan n ap gade videyo sa. Pandan n ap gade videyo sa, men sa ou gen pou fè. Ou pa gen plis priyorite. W ap annik pran dwèt ou, ou al nan ti pwen sa, ti kote ki ok sa. Ou tape l, ou di ok. Apre sa w ap tounen, w ap vin kote ou wè li di subscribe. Subscribe, epi w ap tape koulye a la. Kote ou wè k make wouj la, a li di la, nou abòne kounye a la. Kote ou wè li gen yon ti klòch ki monte sou kote l. Ti klòch sa vle di, tape ti klòch la pou wè, ou tape ti klòch la. Lè w byen gade ou wè l make 3 ti klòch kounye a, li gen youn ki di todos, lòt la di personalizadas. Ya. Sa vle di ke si w bezwen tout videyo moun yo lage, kou videyo a annik tonbe pou w jwenn li, w ap annik monte anlè a la, w tape todos, ou kite l sou todos la. Sa vle di chak grenn videyo moun nan lage, depi moun nan lage videyo a, l ap tou monte sou telefòn ou an egzakteman. Sa vle di w p ap pèdi ankenn anyen ak videyo moun sa. A men se konsa ke pou nou abòne avèk chanèl yon moun. Se pa yon pil bagay pou nou fè pou nou abòne ak chanèl la. Se yon senp ti bagay li ye. Kòm nou pa t konnen, sa pa yon, men se konsa.